boujwa k ap vann bal avèk zam non, fiziye l sou la plas piblik. Prezidan danje li ye. Si w ta vin prezidan Ayiti kounye a, di m 5 bagay ou t ap fè, premye 5 bagay ou t ap fè nan premye, m ka di 100 jou manda w. Ou mèt koupe l wi. Oswa 5 bagay ou ta renmen fè pou n chanje Ayiti. M ap bay pèp la manje. Manje. Paske m ap sezi depo yo. Depo manje ou wè yo kon yo pran y ap voye Ayiti yo, m ap sezi yo. Pa vre? M ap tiye omwen 10 boujwa. Talè, talè, John, kanpe, kanpe, kanpe nan tèt 30 lan la. John. W ap tiye omwen 10 boujwa? Wi, an Ayiti. Woy! Ah, la ou pou kò w. W ap tiye omwen 10 boujwa an Ayiti. Mwen di yo pou yo ka pa vote m wi, paske mwen menm, se konsa m ye. Ok, ou mèt avanse. Twazyèm bagay w ap fè? Twazyèm bagay. John lage l la. Lage l. M ap sezi tè moun nèt pou m kapab refè, pou m gon politik lojman. Fò m gen tè. M ap rezoud pwoblèm sa a. Men kòb moun yo t achte tè yo. Non, y a rele m tribinal. M ap sezi yo. E byen wi peyi a. Ann avanse. Katriyèm bagay m ap fè. M ap mete deyò 5 anbasadè. Pou yo repanse diplomasi a avè m. Epi senkyèm bagay. John, tande byen sa m ap di w la. Tande byen. M ap kolabore ak Repiblik Dominikèn. Pale kèk tan men jodi a la mon frè, ou pale pou 200 mil an. Men e bandi yo. Non men depi m fin fè sa, bon kote yon bandi, kote yon nèg pran desizyon ou sezi kay moun, ou tiye boujwa. Kominote sa soufri twòp nan men ekip blofè sa yo. Epi bandi ap viv toujou? Bon ki moun bandi ap viv? Li pa nòmal, bandi a deja pa egziste chèf. M pa menm bezwen pale de bandi a, bandi a pa egziste, se yon bagay, se yon bagay yon mwa, yon bagay yon mwa ou retire tout bandi an Ayiti. Son bagay terib wi sa ye John. Ou di Se paske m pa leta nan konivans ak bandi k fè bandi a egziste. Lè w di konivans sa vle di kisa? Non bandi leta avèk yo. Ou y ap kolabore avèk leta? Wi. Mesye, son sosyete deranje degrenn goch li ye la nèt. Se sa k fè yo la men mwen menm mwen pa nan bandi. M pap voye kòb ba yo, m pap ba yo zam, m ap fèmen tout pòt nèt. Antouka, e pa wè yo wè lavi. Se anplwaye leta ou vle di bandi yo ye? Wi, donk se sa k fè yo la, men apre sa, wi m pa pale de sa, sa pa enterese m piske m konnen yo pa ka jwenn zam, yo pa ka jwenn bal, yo pa ka jwenn anyen depi m prezidan. Men nan 5 lan ou pa di sekirite, sa vle di bagay sa yo se bagay se vital. Men sekirite a tou la. Li tou la frè m. Depi w gentan rale band e boujwa k ap vann bal avèk zam nan fiziye l sou la plas piblik. Ok sa vle di boujwa w ap tiye yo, yo gen rapò avèk bandi yo. Wi se li menm ki achte zam, ki pase nan. Sa vle di si m konprann byen ou al nan tèt la gen bagay ou pa ou al nan sous la. Wi m pa menm gen tan pou m al bandi a sa pat. Gade tenten John lage l la. Paske ki kote nèg la pase a bal yo avèk zam nan? Men se sou fwontyè a l pase. Men kiyès ki kontwole l? Se boujwa yo. Depi m pran boujwa sa m fizye l. Ah! John, Emil di l vre. Depi m pran boujwa sa m fizye l. Kote moun ap jwenn bal a zam? Men Amnistie International, sa w ap di a dwa de lòm, Wi men dwa de lòm, ok dwa de lòm. John lage l la, lage l. Sa Pierre Esperance. Ok dwa de lòm nan li pa konn gon peyi k rele Corée du Nord. Son bagay terib wi sa ye John. Li pa ladan. Li pa gon peyi li pa gon peyi k rele konsa menm. Men kisa w ap fè avèk Ti Pierre? Sa w ap di Ti Pierre nan ka sa? Ti John koupe sa a mwen tanpri. Koupe l pa kite m soufri la menm. Si Ti Pierre konfòme li, pa gen pwoblèm. Oh. Men si l ap ban m pwoblèm, m oblije retire l. Oh! Oh! Kanpe la, kanpe la. Woy! Woy, m pa t tande sa. Paske. Lè w di w retire l la, w oblije retire l nan peyi a? Non, pa nan peyi a, m ap jis fizye l. Kominote sa soufri twòp nan men ekip blofè sa yo. Non men, kisa w vle, poukisa pèp la k ap mouri oubyen se li k pou viv? Kisa w vle m fè mwen menm? Finalman, poukisa yo bezwen m vin prezidan menm? Sa Miguel wi, gad on frap mesye. Sa frap sa yo, redi l ankò gason. Èske pou m fè yon lòt bagay oubyen pou m fè menm bagay yo?